Se yon konferans nou fè nou menm nan FONODH, se Front National des Organisations de Résistance pour Haïti Stable Démocratique, pou nou denonse John Colin Morvan, ansyen chèf gang ki t ap dirije yon gang ki te rele San Presyon nan Dèlma 19. M tande chèf gang sa a, l ap jape, ki moun li chwazi pou l jape, se Martine Moïse. Martine Moïse pa konnen si John Colin Morvan, tande byen, John Colin Morvan te nan Dèlma 19. Li monte yon ti gang. Li te gen de trè trè bon relasyon avèk plizyè polisye nan komisarya Dèlma 33. Gen moun ki panse se polisye l te ye. Se pa rapò a yon dènye kou l misye fè sou 2 sitwayen ki soti Kafou, ki te gen yon ti fanm nan Dèlma 19, pral gen yon altèkasyon, misye kase machin nèg la. Yo koupe kawotchou nèg yo. Se apati de la, mesye sa yo pral konnen ke yo annafè avèk yon chèf baz. Kounye a, lè John Colin Morvan parèt sou mesye yo, yo mande, li mande mesye yo, èske l pa konnen yo annafè avèk San Presyon? Li di, se mwen k mèt San Presyon an. John Colin Morvan. John Colin Morvan te konn rantre Vilaj de Dye san difikilte. Lè sa a, gang nan pa t ko gen elan l genyen an. John Colin Morvan te gen de trè trè bon relasyon avèk Anèl Joseph. Lè sa a, se pa t Izo, se te Anèl Joseph. Yon delegasyon soti Dèlma 19 al Vilaj de Dye, Vilaj de Dye monte nan Dèlma 19. Se pa la swit, nou pral rete konsa nou gen lòbèy ki pete nan Dèlma. Epi, John pral deplase. Nan deplase yo pral deplase, se nou tan pita epi nou pral tande misye se lansè dalèt. Men tout moun di, men ou kwè, kote misye pase, kòman l pati? Misye peye yon kòb, paske si l pa t pati, l t ap mouri. Vwala ke se John Colin Morvan sa jodi a, ki pi gwo lansè dalèt, ki konnen Martine Moïse patisipe nan lanmò Jovenel Moïse, ki konnen Jovenel Moïse kòman pran lajan nan men Boulos, fè traktasyon pou te asasinen karaktè Jovenel Moïse. Yo pa rive asasinen Martine Moïse, enben kounye a yo vin ap prepare opinyon pou yo wè kòman yo te kapab asasinen Martine Moïse. Mwen di John Colin Morvan, se byen konte mal kalkile. Sa pa ka pase, nou p ap kite l pase, paske mwen, mwen konnen pèsonaj la. Ok? Mwen konnen pèsonaj la, mwen konnen lè lòske l te chèf, e gwo chèf baz ki te rele San Presyon. E gade nan tout emisyon misye ap fè, misye toujou ap di w San Presyon. Li toujou kenbe ti non nan wi. Men pa gen moun ki konnen èske se yon gwoup ki te gen anviwon yon douzèn nèg. Men yo pa t ko gen zam. Sèl nèg ki te gentan gen zam nan gang nan, se te John Colin Morvan. Se li ki te gen zam. E m mete l an defi pou l di m non. M mete l an defi pou l di se pa vre. W ap wè l ap fè tout bagay pou l pase akote, men pou l pa rantre nan sijè a. Paske se pa premye moun ki di l, men nou wè laprès pa rete sou li. Men mwen menm, kòm mwen konnen zak, m te konn ak ki moun ke l t ap fonksyone, m te konnen konpòteman yo. Se sa k fè maten an, lè m wè misye ap jape Martine Moïse, m wè misye ap kole dan, m di Martine Moïse, pa okipe chyen sa, l pa gen dan. Se zansiv chen an genyen. Paske se yon vye chen ki te la a, e tout moun konnen, ki t ap antre soti nan kay moun, vòlè ti vyann moun, mòde vyann, epi kounye a la yo mete l deyò nan zòn nan. Sa vle di, se pou sa maten an, pou nou di, 1, w ap gade John Colin Morvan, André Michel, Se 2 moun yo ki gen misyon k ap fè presyon ke yo bay misyon pou wè kòman yo kapab destabilize Martine Moïse. Men se avèk objektif pou deplase sèn krim nan, pou deplase paske otomatikman yo pran Badio, yo konnen yo gen lòt moun y ap pran, ebyen yo vin pa gen enterè, yo di kòman destabilize, kòman kreye yon sòt de amalgam nan dosye a pou montre ke Martine Moïse patisipe nan asasina mari l. Dezyèm pwen nan konferans lan se pou nou denonse le bourreau parquet de Port-au-Prince. Parquet gon estrateji ke nèg yo anplwaye. Yo gon ansanm de moun yo mete k ap mache nan moun sa yo, gen jij de pè, gen polisye, gen nèg a zam, gen tout kalite. Ki pa fè yon sèl bagay. Yo fè yon sèl bagay. Idantifye ki moun ki gen tèl byen epi byen moun nan pa an Ayiti. Epi yo voye yon gang sou li. Epi menm kote a yo ba yon jijman, yo gen yon jijman Ti Joslin. Lè yo fin gen jijman Ti Joslin nan, yo egzekite moun nan. Ou pa resevwa papye, yo pa siyen anyen non. Men, otomatikman ou pase ou wè kay la make egzekisyon. Jijman egzekite tèl dat. Manti wi, pa gen bagay konsa. Men, yo fè l, pita yo gen pou y al pran jij depè vin fè egzekisyon. Vwala n te degèpi moun sa yo nan zòn sa, epi men moun yo tounen sou lèlye. Yo arete moun sa yo pou deli despoliasyon. Yo arete moun sa yo. Yo pase kadna, yo pran posesyon kay la. Se lè yo fin vann li, epi moun yo k aletranje a, mèt kay la, lè l vini ak tit li, papye l, li jwenn kay li vann, li vann jijman te gentan fèt, kay vann, tout bagay. Ou menm ki pran avoka pou moun yo, an bòn e di fòm, ki respekte lè pwosedi sivil, w al gade èske tit moun nan anrejistre, transkri nòmalman, tout bagay kòrèk, lè w fin fè jijman pou moun sa yo, komisè gouvènman an pa ba w egzekwati. Li kenbe tout jijman nan men l, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Pandan l kenbe jijman nan men l yon mwa, 2 mwa, 4 mwa, ou konn sa k rive? Moun ki vòlè tè a menm ap bati. L ap bati. Li fè 2 zan li kenbe jijman an, li pa rann egzekwati pou egzekite moun yo. Apre 2 zan, moun nan gentan fin bati, bandi a gentan fin bati kay li, li vann. Ou di mwen bandi a gentan vann tè a yon lòt tyès pèsòn ki gentan bati kay li. Ou di mwen li gentan vann kay la a yon lòt moun. Epi ou menm, men moun sa yo ki aletranje a, kounye a la yo an difikilte pou yo repran posesyon kay. Men, poutan, si se ou menm, se yon gwo palto k vòlè tè a, dwayen an ba w sa yo rele swa transkri. Dwayen an ba w òdonans pou mete moun yo deyò. Li konnen byen wi ke kote l voye al met moun nan deyò a, li pa pou moun nan non. Men li met moun nan deyò. Li fè moun nan plezi. Oubyen, si se yon tè, si jijman te ka pran yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, yo fè l pran 1 an, 2 zan, jiska 4 an, 5 an. Moun ki vòlè tè a kounye a fin bati. Epi ou menm, moun sa yo pèdi. Yo p ap ba w egzekwati, yo p ap rann òdonans, yo p ap rann jijman pou ou menm ki. Se sa maten an, nou fè konferans lan pou nou denonse, pou nou mande laprès. Paske gon premye, gen 2 dechoukay k ap fèt. Bandi ap mete moun deyò nan kay, men gon lòt gwoup bandi ki pa atire atansyon moun, k ap aji bokou pi fewòs. Paske lòt bandi a se pouse l pouse w. Otomatikman le kalm aparan tounen, ou ka tounen nan kay la, ou ka tounen sou lè l ye. Alòske gang sa yo menm se pran yo pran kay la, yo fè jijman, yo gen jij ki ba yo jijman, yo gen komisè ki ba yo egzekwati, yo gen jij de pè pou nou egzekite pou yo. Ò moun sa lè l pran kay sa nan men w, w ap fè 20 tan, 30 tan pou goumen pou ta rekipere. E pou w pa vin goumen avè l, premye sa l fè, li fout ou presyon nèg ak zam. Avèk konplisite lajistis ayisyèn. E se pou sa maten an, nou denonse disfonksyonman lajistis an favè moun ki pi fèb yo, moun ki pi mal yo. Paske ki sa nou ka fè nou menm? Lè gen ka sa, se pran avoka pou moun yo, se al tribinal pou moun yo. Vwala ke lajistis pa an favè moun ki vrè pwopriyetè a. E se poutèt sa maten an, nou denonse bagay sa e nou limen pwojektè. Nou mande laprès pou ta limen pwojektè l sou sitiyasyon sa a, ki se yon sitiyasyon degradant, se yon sitiyasyon kote jodi a dyaspora a vin pa ka tounen nan peyi l, paske kay li te genyen an yo vann li, tèl ti moso tè l te goumen l achte a, yo pran l, enben kounye a la li vin tounen yon apatrid. Se pou sa nou denonse maten an. Alò, nou ap pale de plizyè dyaspora ki pèdi tè, ou dimwens pa rapò avèk ak pak y ap fè. Èske ou gen yon moun ki sibi de yon tèl zak konsa? A wi, m gen anpil moun. Mwen gen plis pase yon ventèn de moun ki nan sitiyasyon parèy. Kote nou depoze plent nan pakè Pòtoprens, e pafwa plent lan depoze a, plent lan disparèt. Kaye a, yo chire, tankou ou ka wè premye paj la, ou menm ou te nan mitan, yo chire paj mitan. Paj plent sa l chire. Nou gon ka Guito Hervilus, nou depoze 14 plent, tou le 14 plent lan disparèt nan pakè de Pòtoprens. Lè m kenbe, m kenbe, m kenbe pou m fè batay la, yo jwenn gon jij mèt ki vin deside pran dosye pou mwen. Nan swadizan yo di y ap fè bay CSPJ, kòman rele, sètifikasyon, yo revoke jij la. Men nou konnen, paske se yon jij k ap trete yon dosye ki gen anpil nèg gwo chèf ladan l, nèg ki te ansyen minis, ke yo jwenn, ki pa gen papye, ki pa gen diplòm, epi ki te minis, k ap pran byen moun, epi jij denstriksyon sa deside li menm l ap enstwi afè kont moun sa. Alò, de minis sa w ap pale, èske ou pa ka. Nou p ap site non, paske n ap rive kote pou nou rive a. Men nou te ka di Camille Leblanc, men nou p ap site non moun. N ap pale, lòt semèn n ap vin avè yo. Nou gen de dosye nan men nèg yo, oubyen le ka Céant, Camille Leblanc. Se de gwo moun, gwo moun. ke moun sa yo depi w fè yon pwosè kont yo, depi w enstwi, ou depoze plent, se kòmsi jij la, lè w fin depoze plent lan pou yo, yo tou pran plent lan yo pote bay, e si y ap rann yon òdonans, se Camille Leblanc k redije òdonans lan. Ou ta sezi wè sa. Jijman k ap rann nan, se moun ou pote plent kont yo an ki redije plent lan. Ok? Sa vle di, ou gen manda, kounye a, yo tèlman pwisan, w ap fè dizan, ventan a yon dosye ou pa ka demare. Ok? Sa vle di, la nan Dèlma 19, nou gen yon ka konsa. Jij la rive, nou gen tout papye nan men nou. Jij la ale, li pa poze sele non. Yo pase kadna, yo kadnase, mete moun yo deyò nan lari. Papye, tit mwen, tout bagay mwen, jijman m nan pakè, tout bagay wi. Yo mete moun yo deyò. Alòske pastè ap viv aletranje, poutèt ensekirite, yo te fè tantativ kidnaping sou li, yo fè l kouri. Kounye a sa yo fè, yo vin pran kay li. Nou gen nan Pible, si w parèt nan Pible an, nan kafou Pible an, w ap wè yon gwo tòl nèg yo bare. M gen tit papye moun yo nan men, epi se gade yo gade y ap fè ponp gazolin. Men ou konn sa k fè m mal nan ka nèg Pible an? Sitwayen Pible sa a? L ap kòmanse, l ap sanble ti kòb nan materyo konstriksyon. Voye 1000 dola, 2000 dola pou lè l mete men, pou l ka jwenn yon ti kòb rezonab pou l fè santye a. Kounye a, si w pase nan kafou Pible an la a, yo mete tòl ble, yo gentan bare l, traktè koupe tè, yo pral fè ponp gazolin. Nèg la pè vini, l ap kriye, paske tout ti resous li t achte ti tè a, vwala ke, men kòman yo pran. Sa vle di se de bagay grav k ap pase, ke moun yo konnen, men yo pa gen okenn rekou. Ou se youn nan moun k ap defann ansyen prezidan Jovenel Moïse jiska mentnan. Ou okouran de deklarasyon BINUH an ki fè konnen ke pap dwe gen, pap gen tranzisyon alò se eleksyon, sa vle di nou fenk kare wè Ariel la. Tande, mwen menm m pa ka, m pap atann anyen de BINUH. Paske BINUH kwè si Ariel pa la, ap gen yon ansanm de lòt revelasyon sou asasina Jovenel Moïse. BINUH gen enterè pou kenbe Ariel, paske lè w di BINUH, BINUH te pataje gouvènman avèk Jovenel Moïse. BINUH se yon pouvwa, se yon egzekitif entènasyonal ki pataje yon gouvènman lokal. Pa vre? BINUH gen sèvis ransèyman. Nasyonzini, lè w di BINUH, ou di Lèzetazini Damerik. Moun ki te reprezante BINUH an, se yon amerikèn. Yo, sèvis ransèyman ameriken jwenn dwa. Li devye 10 tantativ dasasina pou Zelensky an Ewòp, an Ikrèn, pa vre? Alòske sou teritwa ameriken an, si yo ap planifye asasina Jovenel Moïse, sèvis ransèyman FBI, CIA ameriken pa okouran. Kisa w te ka atann de BINUH? Si gen yon tribinal, lè nou pale tribinal penal entènasyonal, se paske gen, lè w di tribinal penal entènasyonal, gon sòt dekilib. Sa vle di si yo moute yon tribinal entènasyonal, li kapab tande menm manm Nasyonzini. Yo kapab tande menm BINUH ki te an Ayiti. Sa vle di BINUH patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Paske yo te okouran asasina Jovenel Moïse. Yo pa ka asasinen Jovenel Moïse la, yo pa ka pèmèt ou vin asasinen yon prezidan nan Karayib la la san sèvis ransèyman ameriken pa okouran. Se pa vre, sa pa egziste. Ok? Sa vle di pou mwen menm, le comportement du BINUH se yon konpòteman sispèk epi k ap itilize sa l gen kòm fòs pou fè obstak a pwosè Jovenel Moïse lan, e se sa k fè yo pa ta renmen Ariel Henry reponn kesyon lajistis. Pou n fini, selon ou menm, Madam Manigat echwe avèk. Oubyen se bon desizyon pa rapò avèk deklarasyon l fè sou Ariel la? Non, Madan Manigat echwe depi lè l te antre a, e pa kounye a Madan Manigat echwe. Madan Manigat konn nan kisa l te antre. Ou rive Madan Manigat ki kwè, ki pretann li entèlijant pase tout moun. Se Madan Manigat ki vin revitalize Ariel Henry ki te deziderate politikman. Mèsi bokou. Se yon ti kredi, yo fè l kredi, epi l pran ti kredi yo te enjekte nan li a, li enjekte l nan Ariel. Jodi a se 2 malpwòpte k ap fini ansanm. Ou konekte nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab. Klè pou tout moun k ap gade, pou tout moun k ap li jounal, k ap gade televizyon, fwontyè Wanament Dabong toujou rete fème. Li toujou rete fème. Pa gen antre pou genyen pa egzanp sèlman moun k ap soti, se moun ke y ap depòte, Ayisyen ki pou retounen lakay yo. Ok, si nou byen konprann, delege ou pote yon demanti fòmèlman avèk jounal dominiken yo ki ta fè kwè ke fwontyè lan li louvri, Ayiti kòmanse fè biznis avèk Repiblik Dominikèn, se sa? Bon, sa se yon demanti fòmèl paske se pa sa l ye vre. Ou konprann, sa pa egzanp ki te genyen, se ke pèmèt nou ouvè pòt la pou nou pèmèt machin yo, machin ki anndan yo, ki di kamyon, djip, moto 3 wou, pou yo tout te retounen lakay yo. Apre sa, 5 è boule, nou fèmen fwontyè a, maten an, menm bagay, fwontyè a toujou fèmen. E delege, yon sèl jou an sifi pou tout machin ki lòt bò a antre nan peyi an? Bon, nou te fè l deja. M kwè ke si genyen lòt toujou, nou jwenn lòt demann, sa pou yon lòt dat ilteryè. Men se pa yon dat ki pral swivi kounye a. Sa vle di, apati de yè aprè midi, fwontyè a fèmen la, nou poko konn pou kilè l ap reouvè. Apati de yè aprè midi 5 è, fwontyè a rete fèmen jiskaske genyen yon dyalòg fran, paske nou menm nou pa ka di nou gen revandikasyon, nou pataje menm fwontyè avèk la Repiblik Dominikèn, fò ke bagay yo fèt nan règ, fò yo fèt avèk tout diyite, avèk respè, m kwè fò ke yo respekte dwa ayisyen. Ayisyen an gen yon dwa, Dominiken gen dwa, Dominiken gen yon peyi, nou menm Ayiti nou gen yon peyi e nou gen yon istwa. Se ke nou konnen, nou menm se premye pèp nwa ki te endepandan e nou ede anpil lòt nasyon pran endepandans yo. M kwè si pa egzanp yon nasyon nou kapab gen relasyon de bon vwazinaj, ou p ap fè nou yon kado. M kwè si n ap achte nan men w, n ap achte pa kado w ap fè nou kado, m kwè ke n ap achte avèk tout diyite. Si n al nan peyi w tou, m kwè w ap resevwa nou ak tout diyite. Men jiska prezan delege avan n fini, nou wè machandiz yo la, nou kontinye ap sezi sa moun yo pote, sa yo nou sezi maten an la? Wi, se ke gen de moun ki toujou pran le bon plezi pase nan rivyè a epi retounen sou pon an. Depi retounen, nou menm nou gen ladwann. Machandiz sa yo se de machandiz ki toujou sezi pou ke ale ladwann. Men nou gen lòt mezi ki apwopriye nou gen pou nou pran avèk jan de pratik sa yo. Paske fò ke moun yo tande, fò yo gen rezon. Batay n ap mennen an se pou yo. Batay se pou dwa yo respekte. Batay ke n ap mennen avèk la Repiblik Dominikèn, nou pa gon batay pèsonèl. Nou gen pou fè respekte dwa Ayisyen k ap prale an Repiblik Dominikèn. Kisa mezi yo ye, delege? Paske w di gen de mezi ki pral pran. Gen de mezi ki pou pran. Paske prezidan, lè l te fèmen fwontyè a, sonje, pa te gen yon sak machandiz ki te ka sòti, pa gen yon pen ki te ka sòti. Men yo menm fò ke yo pran, pa egzanp, jis di kote imanitè. Kòmsi jis Ayisyen yo mete Ayisyen, Ayisyen son moun ki grangou, ki pa ka reziste. E se pa le ka vrèman vre. Ou konprann? Nou gen pa egzanp relasyon komèsyal avèk yo, menm si premye patenè, men fò gen respè. Fò gen yon balans, fò gen yon ekilib antre komès la. Pa gen okenn ekilib, li panche nèt. Se pote tout lajan epi yo ba w, yo ba w machandiz. E pafwa gen de machandiz ke fò yo kontwole. Nou gen, pa egzanp, jis nan mezi yo, nou gen dwa moun ki achte yon viza pou y al Repiblik, dwa moun sa yo vyole. Nou genyen lòt tèm toujou, imigran, moun yo jan y ap depòte yo, yo depòte yo d'une fason inimèn. Y ap antre pran yo lakay yo, y ap antre pran timoun lekòl. Ou konprann? Se ke fò ke tout sa yo respekte. Nou pataje yon rivyè avèk yo, nou gen dwa pou nou pa pataje nan resous dlo a tou. Tout sa yo fò ke yo sou tab la, fò gon dyalòg. E pa egzanp, jis la Repiblik Dominikèn konnen sa pou l fè. Li konnen fò ke l fè kontak, se pa vwa diplomatik pou bagay la regle. Li pa ka pa egzanp rele otorite sa. Wi, kòm otorite nou gen dwa chita ansanm avèk otorite bò fwontyè a la. Pou ke vrèman yo konnen, paske nou se nou k ap viv reyalite a. Ou konprann? Men, se yon pwoblèm ki pou regle pa vwa diplomatik, yo konnen, èske w konprann, yo fè kontak avèk ministè dè zafè etranjè, pou ke yo dyaloge, yo fè yon dyalòg fran, yo jwenn revandikasyon moun yo. Paske gen de revandikasyon, se sa k fè pòt la, li pa ka ouvè. Se an tèm de revandikasyon popilasyon. Paske se yo menm ki ouvri je popilasyon an plis, pou ke popilasyon an wè klè ke si pòt la ouvri ale nan menm kondisyon an, ou pa konprann. Ki vle di, monchè, vrèman vre, nou mèt di peyi a, livre. Anpil nan jèn kominote Kafou, yo menm yo sanse kanpe la, yo sanse kanpe la, yo di, daprè jan yo fè konsta yo, daprè jan yo viv aktyalite komin Kafou, daprè jan yo wè sitiyasyon an ap devlope, nòmalman yo di ke Kafou, yo pa ka livre l konsa. Ebyen, si popilasyon kafouwaz la di yo pa ka livre l konsa, jan n ap gade la a, ebyen, polis nasyonal, yo menm yo gen yon travay espesifik y ap fè, paske depi lotrejou e genyen e tansyon an ki te kòmanse leve, nou konnen depi ba Maryani e nou konnen ale e bò dlo e nou di tonbe pou jwenn e Lanbi, le Lanbi. Donk, sètadi bagay yo vrèman yon ti jan e makawon. Depi lotrejou, se pa de bal k ap tire, sitou avèk dè ajan enkoni, ann di dè ajan enkoni, jan nou menm nou konnen l atravè lemond, nou menm Ayisyen ki nan dyaspora onzyèm depatman k ap tande. Jodi a, mwen menm ki reprezante Plateforme Politique de la Diaspora Haïtienne, kisa nou toujou ap preche? Nou toujou ap preche ke popilasyon an reveye, ke popilasyon an kanpe, ke popilasyon an yo menm yo fè sa yo rele kole zepòl la, ke popilasyon an li menm li makonnen ansanm nan espri fratènèl pou omwen sa k ap pase anndan kominote yo pou yo pa kontinye pase. Kisa nou di? Nou di ke peyi a pa gen leta ladan l. Peyi a se lajenès. Ebyen lajenès jodi a se dè jèn pwofesyonèl konsekan. Nou menm nou di ke li toujou evidan pou nou pwoteje kominote nou. Lè nou di pwoteje kominote nou, regardez pour voir. Komin Kafou, nou konnen se yon grand komin ke li ye. Ebyen nou pa, nou menm kòm pèp, nou menm kòm, m kapab di, popilasyon kafouwaz, nou menm nou di, li pa ka konsa. E nou di endividi yo pa ka soti lwen pou y ap vin simen latèrè oubyen latwoublay nan komin Kafou. Gen anpil, anpil pwofesyonèl, jèn gason, jèn fi ki mobilize ki di Kafou, yo pa ka livre l konsa. Menm jan Kafou fè jodi a, si te genyen anpil moun ki te sipòte, ki te konn kòmsi pote kole, ebyen Kafou Fèy, pou byen dè rezon, li pa t ap konsa. Imedyatman yo vini an, yo te gentan enstale yo. Èske w wè sa m di w la? Pandan yo enstale yo nan premye novanm, yo kòmanse ap ouvè kò yo. Se nan premye novanm nou konnen tout nèg yo kòmanse ap kòmsi regwoupe yo pou yo wè kòman yo kapab rekipere pou pouse nèg yo, fè nèg yo ale. Men malerezman, malerezman, nèg yo pou ase minisyon nèg yo genyen, yo pa ka pouse yo. Vin desann anba, nèg yo pran katouch, menm machin mesye yo nan men bandi yo, yo vin sanse nou pa ka fè anyen. Kounye a la sanse se nou tout ki mete fòs nou pou nou wè kòman nou te ka kwape nèg yo. E nèg yo, jan yo vini an vini pou de bon. Se kòmsi wè yo te sòti Maryani, wè yo gentan travèse, gentan ti sous. Y ap travèse kòmsi pou y arive pou yo pran plis teritwa. Ki koz la nou oblije, fòk tout moun kanpe pou nou wè si nou te ka pouse yo. Men pou kounye a la, pou kounye a la, ki kote yo ye la, mesye sa? Pou le moman la, yo ti sous, yo nan Kamèp la, nan tèt sous la. Se la, nan limit paryaj pa m nan yo ye la. Sa vle di depi premye novanm n ap viv yon move sansasyon. Nou tande gen anpil kout bal wi k ap fèt la. Wi, anpil kout bal. Paske nèg yo gen tout, nèg yo gen bon materyèl nan men yo. Nou menm popilasyon. E se yè swa, gon kamyon bwat ki bay nèg pote minisyon pou nèg yo. Jodi a kisa n ap mande leta? Bon, nou mande, nou fè konkou lapolis, lapolis pa parèt, se. Leta demisyone. Leta demisyone. Leta demisyone. Nou menm kòm moun nan zòn. Sa vle di, se popilasyon yo menm ki pou ta aranje yo, pou yo te kapab, pou yo te kapab wè. Pou di w wè sa k ap pase la, pandan sitwayen yo ap pale katouch ap tire moun ap kouri wi. Adje lavi sa o. Kòman yo te kab ede nou soti nan jan de sitiyasyon sa. Pase depi le premye a, pa gen moun ki dòmi la, tout moun bò isi a e kite y ap kite zòn nan, e kite y ap kite zòn nan. Pase nou n ap mande, sa n ap mande kòm nou te toujou bay talè, sa n ap mande avèk Leta, nou menm ki nan popilasyon an, n ap mande avèk Leta, tanpri, kisa moun Kafou fè y ap peye? Ki koz, ki koz? Moun Kafou pa fè okenn moun anyen, yo pa nan gè, nou pa nan gè a okenn moun, nou pa gen anyen pou nou wè avè yon bagay konsa, nou pa koz anyen. Nou aprann gen anpil moun deja kite kay yo nan zòn nan. Wi, majorite moun bò isi a gentan kite kay yo. San rezon, san okenn rezon, san okenn rezon. Lapolis parèt, lapolis pa fè anyen. Lapolis pa fè okenn entèvansyon, yo annik parèt la, yo vire. Yo vire ale. Mèsi. Men nou wè ke ou gen yon timoun ou pa wè, konbyen pitit ou genyen? 3 m pa wè. Youn, 2, 3 m genyen, m pa wè lòt la. Lòt la ki laj li ka genyen? Li gen 15 an wi, ban m ale. Kòman l rele? Kòman l rele?